Bonswa, bonswa, bonswa tout cheri mwen yo. Jodi a la mwen vini ansanm avèk yon videyo pou nou. Videyo sa, se yon remèd ki tèlman fòmidab, ki tèlman efikas. N ap fin fè l, n ap tounen vin remèsye m anba e m ap tann kòmantè. Fò nou kòmante, fò nou share li bay moun, ok? M pral fè l la a, li aswè, ok? Li aswè, mwen santi mwen genyen malèz lan, epi m di konsa, ban m fè remèd la. Li bon pou moun ki soufri H. pylori, moun ki soufri pwoblèm estomak, moun ki asid, moun asid pa kite yo viv anpè menm. Li bon pou ou, li vrèman vrèman bon guys. So, fè l epi vin ban m repons, ok? Fè l vin ban m repons. M gentan lave yo, ok? M gentan lave yo. M pran yon ti grenn pòmdetè, ok? M retire ti pati te nwa ladan l, ok? Si nou wè l gen sa, m retire ti pati te nwa ladan l. So, kisa m ap fè? M ap rache l, ok? M rache pòmdetè a, guys. M rache l pou m ka al blende l, ok? M rache pòmdetè a. Ok, so kounya guys, sa m pral fè, jan m te di nou an, m te gentan lave pòm nan. M p ap fè anpil, m ap jis fè pou m bwè kounya la. Kisa m ap fè? M ap pran mwatye nan pòm nan guys. M pa fè la tout pòm nan non, pran mwatye. Men, se pòm sa a pou l ye. Li pa ka pòm vè la non. Li pa ka lòt pòm lòt koulè. Pòm koulè sa a pou nou pran, ok? So, m pran moso nan pòm nan. Li pa fin moso nèt non. M pran moso nan pòm nan, guys. M pran mwatye ladan. So, kisa m ap fè kounye a? Pòm sa yo toujou gen ti pati k pa bon nan yo. Ok? It's ok. Kounye a, guys, m ap rache pòm nan. So kounya guys, video a te koupe. De kon apèl monte sou li, n ap kale, n ap kale lalwa. Ok. N ap kale lalwa. Lè n kale lalwa, nou konn sa n ap pran ladan. Ok cheri m yo, jan nou kapab wè a, m gentan e bagay e lalwa a. M pral blende l kounye a, m met lalwa avan, m mete pòm nan aprè. Paske yo gen plis dlo pou blende a, paske m p ap mete dlo ladan. Ou mete l. Nan kounye a m pral blende l. Yeah guys. E m bliye pou m te met yon ti kras dlo cho. Fò n chofe dlo a. M met yon ti kras dlo cho. Dlo trete wi. M met yon ti kras dlo cho ladan. Ok. N ap wè lè m vide dlo a jan l ye. Ok guys, remèd la fini. Nou wè l? Make sure nou kite l byen blende. Donk kounye a la kisa m pral fè? M pral bwè yon tas. Lè fin blende l konsa, byen blende. M pral bwè tas sa. Depi m bwè tas sa, cheri m yo, fin bwè tas remèd sa, epi vini, ou menm ki gen asid, H. pylori, gastritis, fin bwè remèd sa. Epi vin di m kisa nou jwenn kòm rezilta. Pa neglije di m sa nou jwenn kòm rezilta non. Ou menm ki soufri maladi sa yo. Mwen menm, mwen fè atak gastritis. Gastritis, nou konnen gastritis gen rapò ansanm avèk, Pase moun sa w pase nan etap sa yo avan pou w soufri asid, se menm pwoblèm estoma yo, ok? Sou chanèl la, n ap jwenn plizyè bagay ki bon pou lestoma. M gon ji m pral mete touswit. M pa konnen si m ap mete l avan videyo sa a oubyen aprè videyo sa a. So, guys, pa ezite abòne, pataje chanèl la avèk yon zanmi, yon frè, yon fanmi kèlkonk, pou nou kapab ankouraje m grandi chanèl la. Ankouraje m pou m ka toujou pote bagay pou nou. Ok, tout sa m konnen k ap bon pou nou, m ap pote pou nou. Ankouraje m, guys, ankouraje m. Si nou pa ankouraje m, m p ap ka pote videyo souvan pou nou. Ankouraje.